Onè respè pèp ayisyen. Depi nou tande mwen fè yon videyo mwen di onè respè pèp ayisyen se paske se yon bagay ki konsène nou dirèkteman. Rezon ki fè m ap fè videyo sa jodi an se paske mwen reyalize yon chit ke ki nan kominote a oubyen ki nan nou menm ayisyen ki pa jwe an favè nou. Okontrè li detwi nou. E youn nan rezon ki fè m reyalize sa se paske mwen genyen privilèj pou mwen, kòman m te ka di sa, nan antouraj lòt kominote. Du fait ke mwen nan antouraj lòt kominote, mwen wè kòman yo aji. Fason yo aji kòmsi sa ki la deja yo, a sa ki lòt bò nan peyi yo, avèk lè yo vin rankontre bò isit. Diferans ki gen an se ke nou menm Ayisyen, nou tout konsène paske nou tout ladann. Si gen youn nan nou ki pa ladann, tant mieux, m kontan pou nou. Kenbe, kenbe konsa. Men pwoblèm ki rive, se ke sa ki nan peyi etranje ki rele tèt yo dyaspora, pa rapò avèk kritè oubyen konsepsyon k dèyè l lan, yo panse yo pi siperyè ke sa ki lakay yo, ok? Yo panse yo pi enpòtan. Yo pi enpòtan ke lòt Ayisyen ki lakay, ki dèyè yo, oubyen yo konnen plis pase yo. Ok? Ki pa ta sipoze sa. Epi tou, gen anpil moun lakay tou ki santi yon ti jan enferyè pa rapò avèk paske moun nan se dyaspora. Se yon vye mantalite esklav pou nou etire nan sistèm nou paske l pa bon pou nou. Tankou lè, dènye fwa lè m t ap di nou an, genyen diferan tip de revolisyon. Mantalite sa yo fò n kòmanse fè revolisyon an mantalman, ok? Epi nou genyen Ayisyen, anpil Ayisyen ki lakay tou, ki dèfwa yo panse yo pi konnen sistèm etranje an pase lòt ki nan peyi etranje yo. Ki se yon pwoblèm. Li pa ta sipoze konsa. Paske an reyalite, nou youn konplemante lòt. Wi, menm ke nou pa lakay, gen bagay nou pa konnen vre, men gen de konsèy ke nou ka jwenn de moun k ap viv deyò an. Se menm jan tou, se menm jan tou, moun ki bò isit yo tou, yo konn yon bagay mye pase nou. Men sa pou nou konprann tou, anpil fwa, gen anpil nan nou, nou vini, nou tou konnen, nou se konesè, se pa vre. Se pa vre, paske nou p ap janm konn fin konnen sistèm sa. Ou wè anpil fwa nou di Ayiti se tè glise, sa pou nou konprann, sistèm sa se yon sistèm ki glise, ok? Ki glise, se yon sistèm antrav ke li ye. E anplis de sa tou, men sa pou nou mete nan tèt nou. Si jodi an, anpil nan nou ki vini nan peyi etranje kounye a nan moman sa, nou gen privilèj pou nou fè anpil bagay, se paske sa k te vin la anvan yo, yo te fè wout lan pou nou. Sa vle di ke menm sa k te vini anvan yo ki fè erè, menm erè yo vini, kòman m te ka di sa, on byen pou nou paske nou aprann pou n pa repete erè sa yo. E yo menm tou yo pase anpil peripesi pou yo rive la oubyen pou ke nou menm nou ka gen seri de privilèj, ok? Sa vle di lide pou youn ap minimize lòt lan, li pa ta sipoze egziste antre nou. E se sa k fè ke lè nou vini tou antanke yon kominote, lè nou vini antanke yon kominote, nou degaye, nou divize, nou nan konpetisyon youn ak lòt, nou pa regle anyen. E mwen wè sa pa rapò avèk lòt kominote yo, lè yo vini, paske non sèlman sa ki la yo gentan gon estrikti yo respekte, e sitou si sa k te lakay yo vini, yo kolabore, yo kolabore, yo fè pwogrè, yo avanse. Nou menm menm, lè nou rankontre ansanm, se kòmsi se hing hang, hing hang, sa panse l pi bon pase lòt, sa p ap rabese l devan lòt. Soti nan mantalite sa. Depi w gen yon mantalite w ap pede minimize yon lòt, oubyen w panse w pi siperyè ke yon lòt, ou gen yon mantalite esklav, etire l, paske li pa bon, li p ap itil nou okenn kote. E akoz de sa tou, sa vin rann nou derespektan. Nou derespektan, nou maledve anvè lòt Ayisyen parèy nou. Li pa ta sipoze. Fò nou aprann valorize Ayisyen parèy nou. Lè nou kòmanse, ou konn yon bagay, lè ou respekte tèt ou, w ap respekte moun. Depi ou valorize tèt ou, w ap ka valorize lòt moun. Sispann antre nan konpetisyon avèk moun. Konprann ke n ap viv nan yon sistèm, sitou moun ki fèk vini yo. Moun ki la deja yo ki konnen sistèm nan, se yon sistèm ki tèlman pyeje nan yon sans. Ou gen dwa ap viv la, ou pa janm konprann sistèm nan. Gen on moun, tou depan de domèn li, li gen dwa konprann sistèm nan an pwofondè. Respekte sa. Nou pa oblije nan konpetisyon youn a lòt. Li p ap ede nou, li p ap itil nou anyen, li p ap mennen nou ankenn kote. Sa fè nou pa ka avanse nan tout sans e nan tout sektè, nan tout domèn, nan tout fason nou pa ka avanse. Nou fè bak. Nou retounen an aryè tan pou nou ale vè lavan, tan pou nou vanse pi devan, pou n ap fè pwogrè. Nou pa regle anyen serye. Sispann bagay sa paske li p ap itil nou anyen. E ankò, jan m di l lan, nou fè l nan tout domèn, nan tout sektè, nan tout bagay nou fè l. Sispann tenten sa. Nou gon foli minimize lòt, nou gon foli. Nou se yon sosyete foulay. Nou nan sosyete foulay, e rezon ki fè m oblije abòde nou, m di pèp ayisyen, paske tan foulay la fini. Tan foulay la fini, tan foulay lan pa la ankò. Paske la nou nan moman reyalite. Nou nan moman kote tout bagay klè devan je nou. Tout bagay klè, tout bagay ap devwale, tout bagay ap ekspoze. Nou nan tan Aquarius, nou nan tan limyè, nou nan tan revelasyon, nou nan tan verite, nou nan tan konesans, nou nan tan enfòmasyon, nou nan tan jistis, nou nan tan jijman, nou nan tan revanj, nou nan tan vanjans, e nou nan tan karma. Lè m di nou tout konsène a, se pou nou chanje mantalite nou, paske kèlkeswa kote nou ye an, vle ou pa, nou pa garanti, pa gen ankenn kote nou garanti. Malgre jiska dat m konnen peyi an pa ban nou posibilite, anpil nan nou ap bat pou n lage kò nou deyò. Se pa, kòman m te ka di sa, pa gen anyen ki garanti paske lemond boulvèse. Meyè fason se chanje mantalite nou e panse kòman ke nou ka mete men nan pat la pou nou chanje peyi nou, paske nou tout ap bezwen retounen nan peyi nou, vle ou pa, vle ou pa. Menm lè sa fè nou, m konnen gen de reyalite, tan pou n tande li, li tèlman pa fè nou konfòtab, tan pou nou tande li, nou pito rete nan manti an. Men bon m di nou yon bagay, ke nou chwazi rete nan manti ou pa, ke nou deside nou kòmsi asepte li, reyalite ap rive sou nou kanmenm. Se pa yon bagay nou ka evite oubyen nou ka epanye. Nan moman sa la, Ayisyen, panse de fwa. Pa menm panse de fwa, panse yon douzèn de fwa, oke? Oubyen tan de fwa ou ka panse degaje w. Men panse, paske nou gon ilizyon, se menm jan nou te gon rèv yo t ap vann nou. Yon ilizyon yo t ap vann nou ki pa t janm sa vre. Nou tout nan pye verite an. Nou ka wè ke lemond, limanite ap reveye, m p ap sispann di l, tout moun vin wè yo t ap pase nou nan farin. Nou menm, tan pou nou ap pede kenbe konpa sa pou n ap mache avèk foula, avèk mantalite foulayèz lan, sispann, foulayèz, oh my God, eskize m, men li pati konsa. Tan pou n ap sispann, tan pou nou chita ap pede fè foulay oubyen nou gen de balèn nan men nou. Nou vle sa, nou pa vle sa, se nou, se pa nou. No! Se sa ou se pa sa! Se sa ou se pa sa, e nou nan tan kote ke p ap gen tan pou tout ti bagay sa yo. Chanje mantalite nou, aprann respekte frè sè nou, aprann konnen valè lòt, aprann aksepte sa k pou ou a sa k pa pou ou. Sispann antre nan konpetisyon youn a lòt, sispann minimize youn lòt, sispann krache sou lòt, sispann derespekte lòt, sispann. Ti mantalite esklav sa yo fò nou kòmanse avè l vre, chanje sa. Sa se yon tip de revolisyon, la mentalité. Mantalite esklav lan p ap mennen nou ankenn kote. E nou wè sa, nou gen plen, nou gen anpil egzanp devan nou. Alò, nan jou sa yo la, panse a sa. Ti bagay, ti mantalite kòmsi ou panse ou enferyè a yon lòt, sispann sa. Ou menm ou panse ou pi siperyè ke yon lòt, sispann sa. Paske reyalite lavi an pral mete nou nan menm panye. Tout foulay, tout radòt nou te panse ki te fè nou panse nou siperyè an, nou pral wè tout se te nad marinad, oke? Tout se te nad marinad. Tout se te rans. Reyalite an pral ban nou yon lòt leson. Prepare nou mantalman pou sa. Pou kòmanse omwen, kòmanse aprann respekte moun. Respekte tèt ou an premye. Travay sou ou. Respekte yon lòt. Epi konnen ke pou nou chanje peyi sa, pou nou met Ayiti sou wout pou l ta sipoze ye an, nou sipoze aprann respekte youn lòt. Respekte sa yon lòt ka fè. Respekte, kòman m te ka di sa? Respekte kapasite yon lòt. E aksepte ou menm jan w ye an, jiskaske w travay sou ou. Paske Ayiti, se nou k pral retire l nan sa l ye a, men mantalite sa p ap ede nou. Ankò yon lòt fwa, se sa m te vle pataje avè nou. Onè respè, paske sa n merite.